Bonjou, bonswa zanmi m yo. Se sè pa nou ki retounen avèk yon lòt ti videyo. Jan m te gentan pwomèt nou l nan premye videyo a, kote m te vle pale nou de moun ki gen dokiman nan tè a, kòman l fè jwenn dokiman. Gras a Dye nou te jwenn dokiman, men se pa t yon bagay ki te fasil. Paske alepòk lè Mateli t ap gouvène ann Ayiti, te gen yon prezidan ki te rele Danilo ki te ap gouvène nan menm tan. Danilo sa se ex prezidan isit Sendomeng li ye. Se li ki t ap gouvène avan Luis Abinader. Prezidan sa, Michel Martelly genlè te fè kontra ansanm avè l, te pale ansanm avè l, yo antann yo pou yo te ka bay Ayisyen ki gen yon reki detan nan tè a dokiman. Pou yo te ka legalize Ayisyen sa yo, Premyeman, Martelly te mete yon biwo kote pou moun ki pa t gen ak de nesans, ekstrè achiv, kat didantite, paspò pou yo te ka fè l nan biwo sa pou sèlman 1000 peso. Se pa t yon bagay ki te fasil, men Bondye te fè anpil nan nou reyisi. Lè ou ale, ou al enskri, ou peye 1000 goud la, yo t ap tou fè ak de nesans lan ba ou la, yo fè ekstrè dachiv la, yo fè kat didantite a, epi yo ba w paspò a. Yo t ap rele w, yo te ba w yon tan pou yo te rele w. Gen moun yo pa rele, yo pa janm rele, jiskaprezan mwen rekonèt moun ki pa t janm jwenn, ki pa t jwenn opòtinite a pou yo te rele yo pou yo te ba yo paspò a. Men annapre, lè w fin gen paspò a, pou w te rantre nan pwosesis papye dominiken an, yo te mande w yon pakèt bann papye, dokiman. Ou te bezwen, premyeman, ou te bezwen 7 temwen. 7 temwen an te sipoze, li sipoze dominiken. Dominiken pa timoun, dominiken, jenn timoun ki gen 18 an, ki gen dokiman, non. Li sipoze, li te sipoze moun ki gen plis ke 40 ane. Si moun nan te gen 40 an, li pa t ap ka ba w kopi dokiman l. Li pa t ap ka sèvi w kòm temwen. Fòk li te gen 40 depase. Nan 50 yo, ann di nan 50 yo men pito. Apre sa, papye sa fòk ou t ale nan, fòk ou ta pran papye sa avèk paspò w, avèk yon papye prezidan katye a pou l ta fè pou ou, pou l ka di ou viv nan tè a, ou gen yon reki de tan w ap viv nan zòn nan. Ou ta pote tout papye sa yo nan yon biwo, epi biwo sa t ap ba w yon lòt papye pou w pote l nan migrasyon. Sa vle di se yon pil, se yon pil demach, se yon pil demach. E lè ou fin gen tout dokiman sa yo nan men w lan, kounye a yo pral ba w, ou pral pote yo nan migrasyon, epi migrasyon li menm l ap ba w yon ti kat. Ti kat l ap ba ou a, sa pral depan de konbyen tan ou gen ap viv nan tè a e ki travay ou fè nan tè a. Si se travay konstriksyon ou fè nan tè a, l ap ba w yon ti kat ki rele kat de travay. Men si se ou gen yon travay prive, l ap ba w rezidans tenporal avèk cédula. Lè l fin ba w rezidans tenporal avèk cédula, m ap kite l anlè a pou m moutre nou sa ki rezidans tenporal la avèk sa ki cédula. E lè l fin ba w rezidans tenporal sa, rezidans tenporal avèk cédula, fòk ou chanje l chak ane. Chak ane l espire, fòk ou chanje l. Sa vle di se yon rezidans tenporèl e pa yon rezidans pèmanant. Chak ane pou chanje l la fòk ou chache 20 mil peso. 20 mil peso a, kòb machin ou tou ladan l, sa pral depan de kote w ap viv, kòb machin ou tou ladan l. Nan 20 mil peso a w ap peye taks ladan l, ni pou cédula, ni pou rezidans lan. Sa vle di, antou w ap bezwen 20 mil peso. Chak ane fòk ou travay, ou konnen, pou jwenn 20 mil peso sa pou mete l la. Pou al chanje l tou fòk ou chanje l on mwa. Si l ap espire nan janvye, premye janvye, ou sipoze kòmanse pwosesis la depi nan premye desanm. Epi nan janvye, y ap rele w epi y ap ba ou l, ou pral peye yon kantite de kòb. Men moun ki gen ti kat, ti kat de travay yo, yo gen pou yo peye 2000 goud pou ti kat la. Men ti kat la tou, konsa tou, yo gen dwa retire l nan men w lè, pou le moman la gen anpil moun ki pa gen ti kat la. Paske migrasyon pran l, pran ti kat la nan men yo. Sa vle di, e pa tout moun, men gen moun yo pran l nan men yo, yo kase l. Gen moun tou, yo ba yo l, ou konnen Ayisyen li menm li toujou gen pwoblèm sa. E Sentoma yo ye, e kon yo wè, yo kwè. Yo kite tan pase, yo pa chanje ti kat la, epi ti kat la vin espire, l fè yon eki de tan nan men yo, pou y al chanje l kounya, li se yon pwoblèm. Mezanmi, pou le moman, m te di nou sa nan premye videyo a, prezidan sa li menm li pa vin pou lapè, li pa vin travay pou Ayisyen. On moun ki nan peyi w, ou pa gen lòt kote pou ale, m pa konnen kisa m ta di pou ou. Men, pa vin pote tèt ou vini, ou panse ou pral jwenn yon avantaj isi, paske tout moun ki isi, nou menm ki gentan gen yon eki de tan isi, nou gen dokiman, se pou, e nou ka di e pou dokiman n ap travay. Ou konprann sa m di w la? E pou dokiman, pou rezidans, chak ane, chak ane fòk ou gen boulvès sa nan tèt ou, nan lespri w. Mezanmi, pa antre nan peyi a panse y ap ba nou dokiman. Men rèd sa pou nou. Se ti tèt videyo sa m te gen pou nou, pou m te esplike nou pwosesis la. E pa Danilo k ap gouvène pou le moman, pa gen dokiman pou Ayisyen ankò. Bondye beni nou, ke Bondye, ke gras Bondye kouvri nou. Ciao, à la prochaine, bye.